travay sa a, l pa piti non. Travay sa a. Yeah, man. Ou pa ka jere l pou kò w. Nan ki lakou misye sòti menm? Moun ki bò l ye? Soti nan gran lakou. Soti nan gran lakou. Se yon gwo espri k ap mache avè l menm. Misye pa timoun, misye pa timoun. Ayayay. Misye konn tout sa k ap pase la a baz. Boutèy sa a. Boutèy sa a. Timoun non. Boutèy sa Bèto, Bèto. Se pa timoun piti non menn. Wè boutèy sa w ap gade la. Se pa timoun piti non menn. Move, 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 move. Ale kò, ale kò, ale kò. Papa, kite boutèy la nan men misye. Enben kite l, li konn sa l ap fè a paske misye se yon granmoun misye ye, misye pa timoun piti. Se ke Sa k t ap fèt la? Yo! Ki traka sa menn? Apa fucking kout fòs ou gen dwa ou kraze boutèy la menn la? Yo, tonnè boule, w ap fucking peye misye, w ap bay. Non monchè, e ki bagay, apa misye ap bay la menn? E ki bagay misye ap fucking fè? Ou manyen chwal mwen la m tchwe w gato. Awon sa, ale kò, ale kò. Ou manyen chwal mwen la m tchwe w Bèto. Travay sa w ap gade la, li te ka koz gwo danje. Li te ka koz nou menm fè aksidan sou wout la. Ou manyen chwal mwen la, li p ap bon pou ou Bato. Sa gate sanm. Li pa w koze yon sèl koze jak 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 w ap di nan. Ou pa konn tout machin bezwen yon bon driver pou kondwi l. M te nan yon jak jak pa ka regle anyen pou mwen kounye a m pran Manno k ap fè m byen dous w ap pale m de jak. Kèl jak la? Depi w bezwen gate sanm ou pale m de jak sa a. Depi w wè nou bezwen pa pale m de jak ok. Viv pou yo. Lè Manno ap fè m dous se yo li ap fè dous. Yo menm yo pa gon moun k ap sikre kè yo. Pou m rete nan yon mizè a yon nèg ki pa menm leve toutan m ap souke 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 yon bagay. Anben kòm si w renmen jak ou mèt al pran l. M pa nan jak wa menm. Sa k pa kontan m avè Manno bwè pwazon. That's it. M pa viv pou yo. Ou wè m di w la m fini. Ah machè, ou près fè m fèmen telefòn nan sou la, sou koze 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 jak jak la. Mwen m di w pa pale m afè de jak. M pa nan jak wa. M gentan a Manno m a Manno. Si Manno kite m bon m reziye m pa nan nèg ankò. M fini. M byen ok? Ah ou pa di anyen papa, ou kite nèg ap fè tout dezòd sa la ou pa di bi ou pa di se. Oh! Dyab sa ale lontan. Kòman dyab la ale lontan? Konsa dyab sa ye, depi l tande zam rale, li disparèt. Shit, a kisa m pran la menm? Bato, mwen m ale. M pa gen dyab nan. M pa gen dyab ankò. Degaje w ale. Dyab la ale, dyab la al fè wout li. Chwal mwen p ap moute machin nan avè w. Ki menm, chwal la pral apye? Fon jan w ale, Bato. Chwal la pral apye? Fon jan w ale. Ah, machin mwen machin pa m w ap vin di m fon jan m ale. Misye genlè fou. Bonswa James, sa kap fèt? Bonswa, kòman w ye? Nou la. Sa regle? Nou la wi, nou poze. Nou ka chita kote w la? Ou deja chita, ou deja chita, fin chita la, ou mande m si w ka chita ankò. Sa kap fèt? Sa va non, nou la wi. Kote w bezwen m? Yeah. Sa fè m te di w m bezwen w chak jou gon bagay w ap, yon kesyon w ap poze m, pou m ba w verite, pou m sesi, pou m se lòt. Bon, de ki verite w ap pale, m pa janm ka konnen de ki verite w ap pale. Sa l ap fè? W ap remèt men kòb mwen oubyen w ap refè travay la? Oh, bon sou menm ran se dyab la ka vin tounen nan dèyè w li manje w wi baz. Kòman? Ou vin avèk nèg ou menm, nèg la gate travay ou kounye a ou vle pou m remèt ou kòb ou pa fè m tenten sa papa. Ah, se yon pakèt vòlè nou ye. Pa fè m tenten sa papa. Oh, ou pa konn de ki verite m ap pale? Jamè m pa konn ki verite. Jan w ap pale kòmsi m pa t gon pase. James, ban m di w, avan m te rankontre avè w, m te gentan konn fè bagay, m te gentan gen moun nan vi m deja. E ban m nou vòlè. Pa pale w depase w. Kèlkeswa w te plimen a nenpòt 5, 6 nèg pou pot kò ansanm avè m, bagay ou a pa konsène m. Bon, men kisa w bezwen konnen? M bezwen konnen a konbyen nèg ou plimen w ap kache m, pandan w ansanm avè m ou pa vle di m. Pandansetan m konnen yo deja. M just bezwen repete yo avèk bouch ou. Tout sa w fè yo m konnen yo. Kisa m fè w konnen? Ou konprann? M just pa vle, m vle w, m vle, m vle se ou menm ki ban m verite a. Ki verite l ye la? E pa konnen w pa plimen. Ou pa konn ki verite? Sa ti polisye a ye pou ou? Li se frè m. Li se frè w? Sou ki bò l frè w? Oh, kòman sa? M pa Sou ki bò l frè w? Kòman sa? Eksplike m pi byen. Ou pa konn sa, ou pa konn, ou pa konn, ou pa konnen? Non, mwen ou konnen se frè m li ye. Non, si l frè w oubyen sou bò manman oubyen sou bò papa. Bon mwen fòk li frè w men se sou bò parenn, se frè sou bò kwis. Ban, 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 ban mwen, di m sou ki bò l frè w. M ap tande w wi. Menm parenn, ok, menm parenn, menm marenn, menm manman oubyen menm papa? Mwen menm mwen di w se frè m li ye, poukisa w bezwen ap fouye zo nan kalalou? Di m sou ki bò l frè w. Ban m di w. Ou wè si w pa ka pale, ou mèt tou leve devan machin, dèyè machin mwen la m ale. Kòman sa? Si w pa vle pale avè m, si l frè w, oubyen se menm manman ansanm avè w, menm papa avè w, sou ki bò l frè w? Poukisa se mwen ap pede mande, ou pa ka al mande, al mande frè m non? Non, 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 ou pa bezwen enkyete w. M mande l deja. Kòman w mande l deja? Pou m di w. Kòman manman w rele? Manman m rele Enid Joseph. Ok. E papa w? Papa m rele Apolon Beaubrun, poukisa? Oh yeah? Ok. Manman w rele Enid Joseph, pa vre? Papa w rele Apolon Beaubrun? Ok. Ti polisye a, manman l rele Christine. Se sou bò marenn oubyen si se sou bò parenn? Eskize m, m ap vini, m pral nan twalèt, m ap vini. Non, non, ou pral nan twalèt? Wi, m pral nan twalèt, m ap Non, poko ale, poko ale. Vin pou mwen vin twalèt nan sa. Sa pa yon twalèt, Vin twalèt nan sa, vini, vini. Vini, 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 vini. Vini. M ap vini, m ap vini. Se la, gen fanm rizyèz mesye. Ah! Malgre fanm nan wè w kenbe l, olye l ba w verite, l pito di kaka kenbe l. E fanm nan te ka sal machin mwen la poupou wi. Gade de tenten mesye. Wouyy Bondye papa gadon doulè gadon tranche mezanmi kèt mesye ooh jezi ah gade nan sam pran. Humm ah nèg yo fòkè nan vil la vre. Yo! Sa gen la brother? Nèg anfòm man, sa gen la menm? Monchè man, kòb pa m nan m vin dèyè. Ki afè kòb sa misye ap pale m nan? Kòman ki kòb m ap pale a? De kòb travay ou t ap fè pou Batoni avanyè a? Travay demagoji a? Ki travay demagoji sa? M te kwè Berthony te pran kòb li ankò. M konnen se yon radòt ou t ap fè brother. Ban m kòb pa m man, se pa sa m ap pale. Oh ou mèt pale, degaje w. Aprè sa. M konnen se yon radòt ou t ap fè, e pa t anyen serye ou t ap fè. Ban m kòb pa m papa. Lè w fin pale aprè sa lè dyab la tounen nan dèyè w, sa w pral fè? Sa w ap di nan sa? Dyab tounen nan dèyè m, bon l pa t tou manje m avanyè la. Depeche w, depeche w, depeche w. Yo, dyab sa pa konn nan rans non. Ou wè pou m onèt ansanm avèk ou, li tou avè m la wi. Ah, daprè ou si w pa ban m nan kòb la, ou konnen anyen ap ka fèt, anyen serye p ap ka fèt. Bat kò w, bat mouda w pou w wè sa k ap rive w. Ou wè si m ale la, ou menm k ap chache jwenn avè m pou w ban m kòb pa m nan. Sa sèlman m di w. Ou tande sa m di w? Se pa sa tout bagay ap gate. Sonje w, sonje mwen di w, sonje mwen di w, dyab la avèk mwen la. Malè avèti pa touye kokobe, ok? So chache jwenn avè m pou w ban m kòb pa m nan papa. Bat mouda w pou w wè sa k ap rive w. M konnen Agawou sa pa nan rans. Mwen e konsa mwen renmen yo, m renmen jan yo chita sou mwen vre. Nou wè kòn pou sa w, m konn sa k ap fè w byen. M wè sa. Oh! Sa k gen la? Sa k gen manmi? M genlè m pa wè, linèt la genlè fè m pa wè. Sa k gen la? M pa konprann, kisa k gen manmi? Kote w sot, kote w soti, kote w soti w la? Sa. Kote m soti pa nan kay la byen. Gade kote pitan nan pri nan pèlen, gade kote pitan nan pri nan pèlen, sa m sonje sa m di. Gade yon pitit m gen k pèdi. Pou mete chapo sou pit la. Voye manman fè sa. Sa k pase? Voye dlo, voye dlo. Sa k gen manmi? Sa k pase? Pou pran manman yo. Manman penbèch janm sa men sou ti janm chèch kayo sa. Ou pa, ou pa. Sa janm manyi vre sa mete mete ou twò ou twò ou twò kole avèl mete w pi aba mete w pi aba ou twò kole ou pa ou pa janm nan pou pran sa. Sèl manman w konnen, si l pa konn tande yo di gon pwovèb ki di foumi pa konn mouri anba barik siwo. Ah mouri anba barik sa anba siwo anba barik siwo ah mezanmi m konnen m sezi ou fè m sezi wi ou fè m sezi pitit ah ou fè m sezi wi pou pa wont pou manman manman pèlen pye sa men sou pye a ti janm chèch sa yo. Ebyen men nou chita nou relax nou pa konprann. Ou gen pou kaka wi, ou gen pou wè, wap wè wi. Ou gen pou wè. Kisa map wè? Yap vini wi. Yap vini. Kisa sa vle di? Sa sa, ou pa ou pa konn Jak? Nonm al la, nonm ni a ou pa konn nonm nan. 2, 3, You got a paper? Bato. Yo, sa k pase la menn? Yo, e zanmi w kwè? Papa m ap ba w respè w refize menn. Èske e zanmi w mwen ye? Men non, so, sa m gen avè w, e patnè m ou ye Bato? Yo, m pa nan sèk ou. Apre tenten w fin fè a, m fini avè w dò. Yo menn, sa w konnen m gen la papa? Sa w gen fè? Se dòmi m ap dòmi lakay la, m jwenn ou kite kle machin ou avèk tout machin ou lakay la menm. Oh, kounye a w ap pran pòz ou pa konn sa k te fè. Kòman sa? E polis m t ap rele pou t al pran machin nan lakay ou? Non monchè, se e wè m wè kle a avèk tout machin nan kounya m pote yo ba ou menn. E vre frè m. Yo, ou chache m tout jan. Tout jan m ap try pou m evite w, w ap chèche m. Men sa k pase? M al fè afè m, ou rapousuiv mwen, ou gate bagay mwen. W ap pran pòz ou gen lwa, kounye a w fè kòmsi ou pa konn sa k te pase. Ah Bèto monchè, Bèto monchè. Bon, kilè sa m chita m ap plenyen ansanm avè w, m ta renmen pou jwenn yon solisyon nan sa k ap pase yo la. Enben se menm lè sa frè m. Kounye a la w ap di m renmen m menm Bèto. Ah monchè, m pa konn bagay konsa. Ou pa konn sa k te pase? M pa konn bagay konsa. Oh vye lwa sa e konsa l ye papa. E konsa l ye wi, l annik moute nan tèt mwen san m pa konnen. Mèt kabrit mande kabrit a li, plenn pa plenn, voye l ale. M fin avè w, m p ap pale avè w ankò. Ou tande sa m di w? E te deplimen w ap deplimen l, deplimen poul la. Deplimen l, deplimen l, deplimen l. M p ap di w anyen ankò. Mèt kabrit mande kabrit a li, plenn pa plenn, vòltije l ale, ban m kay mwen. Avè fanm ou an. M di w m pa nan sèk ou, w ap ranmase fucking ranpe vin devan pòt mwen. Gade m pral fè afè m lòt bò a, ou rapousuiv mwen, w al gate maji m. Bèto, fò w gen respè pou mwen, man. Ki m pral gen respè pou ou la? W ap gate afè m epi ou vle m gen respè pou ou, man? Fò w gen respè pou mwen, man. M pa ka byen avè w konsa, w ap lage chay sou do m, brother. Gade visye a kounye a l ap pran pòz kriye. W ap lage chay sou do m, sa vle di mwen menm ki te fè sa, mwen menm ki fè sa. Ou pa konn sa k pase. M ap try pou m ede w kounye a la w ap vin di m m te bagay, man. Mwen menm konn. Men y ap kenbe w nan vòlè. Mwen menm konn bagay afè nèg avè m, non, non. Ap gen misye aksyonè mesye. M pa tolere nèg fè manti sou mwen non apa. Ou pa renmen nèg fè manti sou ou. Ou pa konn sa k te pase a ti jèn. Ou pa konn lè w kraze boutèy la ti jèn. Men bon de ki boutèy w ap pale la? De ki boutèy w ap pale la? Ah ti jèn monchè ou visye vre papa. Ou fè manti sou mwen menn. Yo men kle w papa, men kle w. Tande papa, kèt marenn ou. Men ki kle w. Ol bòkyè. Ap gra la. Marenn ou, malfektè. Sa malfektè w ap fè? Nèg krazèt yo gen pou yo tchwe nan malfektè. Sa w ko wè la? Nèg krazèt la pitit sa p ap tonbe. Poko peye. Poko ou sispèk sispèk konsa nan pral wè pou kanpe. Yon bagay m ap panse la menm. Yo toujou di bouch granmoun santi men pawòl li verite. Kòman? Paske depi lòt jou, chak fwa m tankou m soti nan lari avè w, n kanpe deyò a, m toujou kòmsi ap panse, èske Jak ta konn pèse sou nou? Kòman Jak ta panse sou ka pèse sou ou a? Ou dwe Jak? M pa dwe l non, men jan manman m di an, m pa ta renmen pou yon jou konsa nou kanpe pou l ta vin pèse sou nou paske ou konnen m p ap santi m alèz. Kòman ou p ap santi w alèz la? Ou p ap santi w alèz la, men timoun ki rete a Jak ou ye? Se pa sa non. Enben non m te di zanmi, zanmi, zanmi. Bon bon mwen k fi m pa pè, ou pè. Sa w gon pè? Se mwen k pou ta pè, m ta di m p ap ka ret ansanm avè w, m p ap ka pran w. Bon mwen, mwen m pa gen pwoblèm paske mwen menm m kite yon nèg, m pran yon nèg, m fini. E pa vòlè m vòlè. E pa vòlè m vòlè. So why ou menm sa w gen pou pè? An nou tande. M pa konn tande nan. Lè m deyò a m santi m pi byen la. Granmoun w la talè la, gad yon ti pale n ap fè la, m byen rilaks mwen. Ou pa wè sa l te fè yè? Non, l ap dòmi. L ap dòmi? Avan yè la, wè granmoun sa kenbe m, kenbe m nan men kòm yon vòlè. M chita la ankò yè avè w, m ap pale avè w epi li redi pye m met atè. M pa nan anndan an menm. Bon, si lè granmoun sa la m soti si m te ka ret deyò plis li ta fè m pi byen. Ayisyen konsekan. Kòman nèg ye menn? Monchè sa w gen w tris konsa papa? Ah monchè, m konnen se 2 bagay ki mete moun nan eta mò la wi, swa fanm oubyen bil. Bon dè m pa kwè w pral kite bil pote w ale konsa menm. Nou prale kite yo menm. E pa bil. Sa k pase Ayisyen konsekan? Nou pa wè menm tou non papa. Monchè pawòl pa pou ou menn. S on fanm ki mete m nan eta sa. Ah monchè menn. An on fanm ou kite mete w nan eta parèy konsa? Menn, ou wè jounen jodi a si m la menn, se gras a fanm sa, tèlman fanm sa fè m fè yon seri de sakrifis pou mwen menn. E s on fanm m renmen anpil m ta vle viv avèk manmzèl. Manmzèl ap fè yon seri de bagay. Tout sa m fè pou manmzèl banm verite, manmzèl pa vle banm verite menm. Ou bezwen verite? Gen verite ou pa al chache konnen yo non papa. Avan w al chache konn verite sa yo, fò w ta fè sèkèy ou met la menn, oubyen ou ta rele, ou ta gentan rele 911 ou pral tonbe. Dèfwa pito moun nan ba w verite menn. Ou ka imajine w yon fanm ou pase yon pakèt bèl moman e move moman m ka di w pou nou rive kote nou ye jounen jodi a. Ou wè se fanm sa w aprann k ap fè yon seri de bagay e li refize ba w verite menn. Bon, bon, antouka, ban m wè fanm nan, ban m wè fanm ki mete w nan, si sa p ap deranje w. M pa kwè e fanm, m pa kwè e moun w ap konnen. Ban m wè si m rekonèt. M p ap rekonèt manmzèl. M pa kwè w ap rekonèt manmzèl. Kè manmzèl. Antre m nan rabòdè, fanm sa gen twòp verite. An nou kite sa la. Ah monchè, pa la menm. Paske gen verite w al dèyè konnen la, fò sèkèy ou ta tou prè. Blòdè a blòdè. Bon, jan m sezi konsa. E pa Lin? Oh. Monchè, m poko konn non l. Ayè! Monchè, an nou kite sa la. M ale tande. Ah monchè. M ale. Ah ban m ale monchè. Ban m ale monchè. Bon, kreyòl pale, kreyòl konprann. Bon, ah, ban m ale. E pa Lin? Ale, e Lin. Ou pa rekonèt li. Non, non, non. Non, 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 non. M konprann, m konprann. Bon, e la m pase ladan. Ban m ale, ban m ale monchè. Ah, ou monchè, ban m ale. Ah! Ah, an n ap pale monchè, bagay blòdè a blòdè. Si ou konn, ou rekonèt, ou konn moun nan, mwen pa t nan. E pa avan, e ban m di w. Avan Ebyen, monchè, ban m ale. Sèl sa m ka di w, brother, ou wè vi w, vi w pi enpòtan ke anpil verite, man. So, ban m ale, lè nou ankò n ap pale. Ok? M swete w konprann, man. Respè wi, brother. Yeah, man. Apa misye konn Lin? Gade kaka mesye. Nou fòm chache wè a misye. Sispèk misye nèg ki ka konn lajan. Kay wè a misye ap mete yon 40 dola nan pòch mwen. Ba misye yon monnen pou misye ka pale kòm. Wè la a m jwenn yon kote m ka jwenn verite. Fè misye pale kòm. Fòk misye pran tan. Sa gen ou vin pa frape pòt machin mwen la? Zanmi w mwen ye, m pa konprann ou. Men m bezwen la. Ou bezwen m kisa l ye, mache kredi nan men w, m pa konprann ou. Mwen bezwen w madanm. Nan kisa w m pa di w konsa m pa nan grenda pisannit se yon timoun ou ye pou konn wòl ou, m pa di w sa deja, lè w wè m nan lari pran pòz ou pa wè m. Konn ti pay sa? Ti yonyon sa? Talè, talè, ti jèn ban m di w yon bagay. Kote w konn James? Non, m pa konnen, m just mande w si w konnen. Ou vole avè l tou, malfini. Poko. Ban m wè, kote w konn James? Men non, sa w gen la w sezi a. Ou pa bezwen sezi. Ti jèn ban m di w yon bagay. E pisannit mwen ye, se santi Non, ti jèn ban m di w bagay. An nou pale, an nou pale ansanm. Non, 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 pale pa manyen m, w ap pale, ou mèt pale pa manyen m. Ti jèn ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. M konnen w se yon moun bouch ou pale anpil. M ap tande w. Bouch ou pa ret atè. Tanpri, pa al pale avèk James anyen de mwen menm. Sivouplè, ti jèn. Anben, kòm talè a m adrese w kou moun, ou mal moute sou mwen kounya la. Ti jèn ban m di w yon bagay, ou konnen ki etap tout kote m te pase pou m te met James deyò nan prizon an, pa vre? Kounya l al lekòl li, kounya li fin gradye l ap travay, kounya se lè pou m manje yon pen ti jèn. Kèlkeswa sa w al di misye la, m pèdi. Sa sa vle di, m fini nèt. Ti jèn pa gon goud ankò, tout avwa m, tout lajan m pase nan jenòm nan. Dayè, m pa bezwen konn sa w ap di m yo la. W ap rakonte m kaka te gen mwèl, pise te gen zo. Ti jèn, please, please, ti jèn. So, men sa n ap fè. Kisa n ap fè? Si w bezwen m, w a rele m kounya kòm Ti jèn rete, an nou negosye ti jèn. Kèlkeswa sa w vle a, m ap ba w l. An nou negosye, ou pa bezwen fache vini pou nou pale, se patnè m ou ye, nou pa nan. Non, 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 m pa nan anpil pale ansanm avè w. M ap just voye nimewo a 40 mwen ba ou. So, w a pran desizyon k ap bon pou ou a. So, m pa rete. Ebyen ok, ou mèt voye nimewo a. Yo, apa se yon vòlò w te ye menn? Apa lòt jou menn w ap fè yon pakèt demagoji, pran pòz ou gen lwa, fin pran kòb mwen pou fè yon travay pou mwen, tandiske w konnen w pa t ba w kòb mèt la. Poukisa w fè sa bòdè? M ap mache menn fucking fè yon pakèt grimas nan telefòn avèk ou, pale an tèm bòkò, fè polis bat mwen nan grimas ke w ban m, tandiske w pa menm bòkò menn. Kisa k pwouve w ke m pa bòkò? Paske kaka w fè yo, youn pa mache, epi gen moun ki pale m de ou ki di m se sa w ap mache fè mèt la. Bòdè, wè sa w fè a? M ap fè w peye l tande menn. Paske depi nèg manje lajan m, tonnè boule m w ap peye m sa w fè a bòdè. Yo, kòman w ap pale avè m konsa? Ou genlè pa konn a kiyès w ap pale la. A ki, m ap pale a yon vòlè, yon chat. M ap pale a yon vòlè, yon chat. Sanzave sal menn. Epi, wè sa m ap di w la bòdè? M ba w jodi a, demen si Dye vle m ap tounen lakay ou la bòdè. Si w pa remèt mwen kòb mwen, tonnè boule m m ap fout mouri nan kòlèt ou. Yo! Chyen. Yo! M pral fè w korije tèt ou! Pa Pa janm di sa w te di ankò, tande papa. A bon, soti pou Pa janm di sa w te di la ankò, papa. Sa pale kaka, Yo! ou konn ak nèg ou ye la, vre. Ba m pran presyon nan men nèg yo, mwen la. M ba w 15 segonn pou mande m padon. Depi w pa mande m padon, aprè sa k ap rive w. Mande w padon? Yo. Aprè kòb mwen fin ba.